Ayiti fè lemond antye leve kanpe malgre eliminasyon nan koup di mond lan. Neymar finalman retounen sou sèn mondyal la epi li pat ka kenbe emosyon l. Manchester City ap prepare yon transfè ki kapab kraze tout rekò nan Premier League la. Julian Alvarez kontinye ap mete dife nan mache transfè ewopeyen an. Tout sa yo se aktyalite foutbòl nou pote pou ou maten an. Ayiti kite mondyal la ak tout respè l e tout onè l. Avanti Ayiti nan koup di mond 2026 la rive nan bout li. Men fason Grenadye yo fè sòti yo a rete grave nan memwa anpil moun. Devan yon gwo ekip Mawòk ki klase pami seleksyon ki pi fò sou planèt la, Ayiti pa t jis al fè prezans li nan yon match. Okontrè, Grenadye yo te fè Mawoken yo soufri pandan yon bon pati nan rankont lan. Se Ayiti ki te frape premye gras la avèk yon aksyon ekstraòdinè de Lenny Joseph ki te devye balon an avan li te frape sou gadyen an Yassine Bonou pou rantre nan filè a, 1 0. Se te premye gòl Ayiti nan yon Koup di Mond depi plis pase 50 lane. Menm lè Mawòk te rive egalize gras a Achraf Hakimi, Ayiti te repran avantaj la avèk yon mèvèy de Wilson Isidor ki voye yon misil ki soti byen lwen, pwobableman pi bèl gòl ki fèt nan Koup di Mond lan. Malerezman, eksperyans avèk pwofondè Mawòk te fè diferans lan nan dezyèm mitan an. Mawòk fini pa ranpòte match la 4 gòl a 2, men pèfòmans Ayiti a te fè anpil anpil moun sezi. Aprè match la, Sébastien Migné te rezime santiman tout yon pèp lè li deklare ekip li a te rive tou prè pou fè listwa menm lè san viktwa. Jwè yo kite konpetisyon an avèk tèt yo byen wo. Nan konferans pou laprès aprè match la, Sébastien Migné te montre anpil fyète malgre eliminasyon an. Seleksyonè fransè a eksplike jwè li yo reprezante vrè lespri pèp ayisyen an, yon pèp ki pa janm lage, ki toujou kontinye goumen menm lè sitiyasyon an difisil. Li te revele tou ke antrenè Mawòk la te felisite nivo jwèt Ayiti a, sa ki montre klèman ke prezans Grenadye yo nan Mondyal la pa t yon aksidan. Migné te pran tan tou pou defann sistèm taktik li yo kont kritik yo. Daprè li, plizyè nan jwè li yo deja abitye avèk fòmasyon li te itilize a, epi li te bezwen jere yon tranzisyon jenerasyon san pa kraze ekilib ekip la. Li raple tou youn nan reyalite ki te pi ekstraòdinè pandan manda li a, pandan tout tan li kòm seleksyonè, li pa janm rive travay ann Ayiti akoz sitiyasyon ensekirite a. Malgre sa, li mennen peyi a nan premye mondyal li aprè 52 lane absans. Pou li menm, rezilta a pa t ase bon, men imaj Ayiti kite nan mondyal sa a, se yon viktwa pou tout foutbòl ayisyen an. Epi li fini avèk yon mesaj ki deja fè anpil moun reve, Ayiti pa dwe tann yon lòt 52 lane pou retounen sou pi gwo sèn foutbòl mondyal la. Youn nan pi gwo emosyon jounen an soti bò kote Brezil. Aprè plizyè mwa batay kont blesi, Neymar finalman fè premye aparisyon li nan Koup di Mond 2026 la pandan viktwa Brezil 3 a 0 kont Ekòs. Nan 76 èm minit te finalman voye li sou teren an epi piblik la te eksploze. Menm si li sèlman jwe anviwon 20 minit, lejann Santos la montre anpil siy pozitif. Li touche anpil balon, li kreye anpil opòtinite epi patisipe nan mouvman ofansif yo. Aprè match la, emosyon te pran kontwòl. Neymar revele li te kriye pou kont li nan vestyè a, li eksplike tout soufrans li pase pandan mwa ki sot pase yo te retounen nan tèt li an menm tan. Lè li wè fanmi li nan graden an ak dlo nan je, li menm tou li pa t ka reziste emosyon li. Carlo Ancelotti salye pwofesyonalis jwè a epi li fè konnen Neymar kapab tounen ede Seleçao a pandan faz eliminatwa yo. Pandan anpil moun t ap gade lòt gwo seleksyon yo, Afrik di Sid ekri youn nan pi bèl paj nan listwa li. Aprè yon move kòmansman nan konpetisyon an, Bafana Bafana yo te rive bat Kore di Sid yon gòl a 0 ak yon gòl de Maseko. Viktwa sa a pèmèt peyi a kalifye pou premye fwa nan listwa li pou yon faz eliminatwa Koup di Mond. Toujou nan menm gwoup la, Meksik kontinye dominasyon li. Meksiken yo kraze Repiblik Tchèk 3 gòl a 0 epi fini premye nan gwoup la ak 9 pwen sou 9. Match sa a se te yon lòt moman istorik tou, paske Guillermo Ochoa antre nan jwèt la, epi vini twazyèm jwè nan listwa ki patisipe nan 6 Koup di Mond diferan, ansanm avèk Lionel Messi e Cristiano Ronaldo. Manchester City ap prepare pi gwo transfè nan istwa Premier League la. Pandan Mondyal la ap pran atansyon tout moun, Manchester City ap travay an silans sou yon dosye ki kapab kraze tout rekò ann Angletè. Sky Blues yo vle siyen Elliot Anderson, ki ap evolye nan Nottingham Forest. Daprè medya anglè yo, Nottingham Forest deja refize plizyè òf e yo mande anviwon 150 milyon ewo pou jwè a. Si tranzaksyon sa fèt, Anderson ap vini jwè ki pi chè nan tout listwa Premier League la, depase menm kantite lajan Liverpool te depanse pou l te siyen Alexander Isak. A sèlman 23 lane, Anderson deja konsidere kòm youn nan meyè milye teren anglè yo. Manchester City kwè li kapab vin youn nan nouvo figi pwojè Enzo Maresca a. Atletico Madrid ap fè tout sa k posib pou l voye Julian Alvarez nan PSG. Dosye Julian Alvarez la ap vin pi cho chak jou. Atakan ajanten an deja fè konnen piblikman li ta renmen kite Atletico Madrid. men pwoblèm nan se destinasyon l. Atlético Madrid pa vle tande pale de yon transfè pou FC Barcelone. Daprè plizyè medya espanyòl, dirijan klèb la ta pito vann li bay PSG oubyen Arsenal, menm si sa vle di yon gwo sakrifis. Genyen menm enfòmasyon ki fè konnen Atlético Madrid ta pito kite jwè a pase yon sezon sou ban oubyen nan tribin nan, olye yo vann li bay rival katalan yo. Malgre Paris Saint-Germain pa twò enterese kounye a, mache transfè a toujou kapab pote sipriz nan semèn k ap vini yo. Yon nouvèl ki tris rive nan kan ekip de Frans lan. Aprè kalifikasyon ble yo pou faz eliminatwa mondyal la, federasyon fransè a anonse lanmò manman Didier Deschamps. Seleksyonè a kite Etazini pou rantre an Frans, kote li pral patisipe nan fineray la ansanm avèk fanmi li. Pandan absans li, Guy Stéphan pral pran kontwòl ekip la pou dènye match yo nan gwoup la kont Lanòvèj. Tout mond foutbòl la voye mesaj sipò, kondoleyans pou ansyen kapitèn e seleksyonè chanpyon du mond lan. Pou fini, Jude Bellingham kraze silans li sou youn nan sijè ki pi cho nan Madrid. Aprè match Angletè-Gana a, jèn vedèt la pale sou rive Jose Mourinho nan tèt Real Madrid. San ezitasyon, li dekri teknisyen pòtigè a kòm yon gwo antrenè e li fè konnen li kontan anpil pou kolaborasyon sa ki pral vini an. Bellingham salye tou nouvo rekritman Real Madrid yo tankou Marc Cucurella, Denzel Dumfries, Ibrahima Konaté ak Bernardo Silva, pandan li fè konnen li rete konsantre sou misyon li ak Angletè nan Mondyal la. Se konsa aktyalite foutbòl rive nan bout li pou maten an, Ayiti kite Mondyal la 100 pwen men avèk respè. Neymar fè yon retou emosyonèl ki touche tout Brezil, Afrik di Sid ekri pwòp istwa l, Manchester City ap prepare yon transfè rekò, epi mache transfè ewopeyen an deja kòmanse chofe. Pa bliye abòne ak Footbology, aktive notifikasyon an epi pataje videyo a avèk yon fanatik foutbòl. Nou menm n ap kontinye pote bon enfòmasyon pou ou chak maten. Rete konekte avèk Footbology pou tout enfòmasyon foutbòl a tan reyèl.